Tande kijan yon papa ap esplike a 2 ran dlo nan je l kijan li peye lekòl pou pitit li epi pitit li vin masisi. Li peye lekòl fè l al nan inivèsite. Lè l vin aprann ke pou pitit la ta mennen yon fanm ba li epi se masisi pitit la masisi. Vin tande ansanm avè m epi na di m sa n panse. Pa bliye tande tout videyo sa, videyo sa vrèman tris kisa papa a fè pitit la. Ann tande ansanm avè m. Ou wè pou gen on pitit gason ki te ka itil ou demen pou wè l tonbe nan masisi. Sa tris. E m redi anpil pou pitit mwen. M gen 2 pitit san manman nan men m. Kot manman timoun yo? Manman mouri nan eklanmsi dezyèm pitit fi m nan. Pandan manman an vin mouri, mwen menm m fè tout sakrifis, m fè tout sa m kapab pou m mete timoun yo lekòl ata yo rive nan inivèsite. Men, sepandan, pandan yo vin rive nan inivèsite, pwoblèm ki genyen nan 2 pitit mwen genyen yo, mwen wè plizyè jèn gason ap mache lakay mwen. Men m konnen se pou tifi a, e poutan, se ti gason k tonbe nan masisi. Poukwa? Wi, e ti gason k tonbe nan masisi. Ki sin ou wè misye konn ba w nan kay lan k fè w panse li vin tonbe? Bon, sin m vin wè nan kay la li ban mwen, e lè m ap gade m wè zanno nan zòrèy, tout bagay, yon bann vye bagay sou li, bagay m pa t janm konn wè, fanmi m pa t konn itilize. Mèkredi an, m t al poze de twa grenn blòk. Sa k pi mal la, lè m vin gade, m jwenn mesye chita, kouche andedan kay mwen toutouni, avèk masisi parèy li. Lè m vin etone, sa fè m mal. Sou kòman w wè yo menm, papa? Ebyen, bon, moun y ap fè alsiyis, moun y ap fè tout kalite vye zak malonèt. Nan bagay sa, gade, vlè m di w sa, frè mwen, bagay la grav. Tèlman m pa kontan, sa etone m. M di, monchè, m pa ka asepte bagay sa a. M pa gon fanmi m. Ok, pa bliye kounya vin di m si se ou menm istwa sa te rive kisa w t ap fè pitit la? Kisa w t ap fè? Èske w t ap kite l alèz, kite l chwazi chwa l, oubyen kisa w t ap fè? Vin di m kisa w panse nan kòmantè a. Pa bliye abòne ansanm avè m.